Mesye dam, gwo salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Non pa m se Sondy Pierre, mwen kontan pou m antre lakay ou jodi a ankò pou yon lòt ribrik. E jodi a nou pral pale w de enpòtans manman nan lavi a. E n ap gen pou nou wè dabò lenpòtans manman, e dezyèm bagay n ap gen pou nou wè, poukisa e nou dwe respekte manman nou. Twazyèm bagay n ap wè, ki lè nou dwe respekte manman nou. Epi, katriyèm e dènye bagay nou gen pou nou wè, kòman nou dwe respekte manman nou. Byenvini sou chanèl Sondy Tool 509, s on plezi pou nou e nou envite w pou w kapab abòne avèk nou si w potko fè sa. E si w fè sa deja tou, nou konseye w pataje videyo yo e pèmèt lòt zanmi w kapab patisipe ansanm avèk nou e ankouraje yo pou yo kapab abòne avèk nou. Mèsi a ou menm ki deja abòne e mèsi a ou menm ki toujou fè lòt moun abòne e ki toujou pataje videyo yo sou paj ou oubyen sou kontak ou genyen nan WhatsApp oubyen nan tout kote ou gen kontak sou telefòn ou. Alò m remèsye w anpil. Enpòtans yon manman. Manman, manman gran, manman piti, manman machann chabon, manman rich, manman pòv, manman iletre, manman entèlèktyèl, manman dan fobo, manman dan zansiv, manman 32 grenn dan, manman koulè blanch, manman koulè negrès, manman marye, manman vèv, manman selibatè, manman viktim oubyen manman ki yo vyole yo, nou tout se manman e yo tout merite pou yo gen enpòtans devan zye sosyete a. E yo tout mande pou respekte antanke manman. Jodi a, nou voye yon gwo kout chapo ba pou chak grenn manman ki twouve yo sou latè beni. Depi se manman ou konnen ou ye, depi ou konnen ou jwe wòl manman, nou salye w e n desann chapo nou byen ba pou nou salye efò w, sakrifis ou, tout sa ou te konn fè ki pèmèt ke ou gen yon timoun k ap grandi. Poukisa nou dwe respekte manman yo? Nimewo 1 se paske nou bezwen konnen manman sa se li ki te pote yon bebe nan vant li pandan 38 a 40 semèn oubyen 9 mwa oubyen 290 jou anviwon nan vant. Se menm manman sa au jour de l'accouchement ki pral pase anpil mizè sou kabann lopital avèk tranchman e menm lè l ap pouse l, li wè lanmò anfas e l pase anpil difikilte avan menm li mete timoun sa deyò. Se menm manman sa ki kontinye ap alète timoun sa, k ap pran swen l, ba l manje. Se menm manman sa ki lave, k ap fè manje e k ap okipe kay la. E se menm manman sa k ap pran swen timoun yo, pafwa menm mennen yo ale lekòl pou ba yo edikasyon. E se menm manman sa k ap pran swen tout moun anndan kay la pou fè kè tout moun kontan. Ki lè nou dwe respekte manman nou? Nou dwe respekte manman nou chak jou. Pa gen yon lè detèmine, paske le pli souvan yo itilize mwa mas, 7, 8 mas, kòm journée mondiale de la femme pou moun respekte fanm. Yo itilize mwa me kòm mwa pou moun respekte manman yo, kòm fèt manman. Men manman yo pa merite 2 jou nan ane a senpleman. Men manman yo merite pou nou respekte yo de premye janvye jiska rive 31 desanm. E chak premye janvye ou renouvle kontra ankò. De premye janvye pou rive 31 desanm. Manman yo mande pou nou respekte yo, pou nou ba yo tout sa yo merite. antanke manman, paske yo merite sa. Se pa yon moman detèmine. Si w ap tann se lè fèt manman, ou al achte flè pote pou manman, achte kado pote pou manman, epi ou pa respekte manman, se kòve w ap fè. W ap lave men w epi w siye l atè. Donk, esansyèl la, respekte manmi w. Menm lè w pa ta va gen kado pou w fè l kado, men depi w respekte l, lè jou a rive, chak jou, bay manman w valè li merite. Chak jou, trate manman w tankou manman. Ba l valè, paske chak grenn manman se yon boul lò pou yon pitit. Paske gen moun ki ta vle gen yon manman nan moman sa. Li pa wè manman pa l la. Manman pa l la an absans de li. E li santi li gen yon lagin nan kè l. Men ou menm ki jwenn pa w la, menm lè l pòv, menm lè l pa gen anyen pou ba w, menm lè l pa gen anyen pou l ta va fè w kado, sèlman li te jwenn chans, li te mete w sou latè, sa merite anpil admirasyon, sa merite pou w kapab apresye sa. Respekte manman nou chak jou Bondye mete. Kòman nou dwe respekte manman nou? Lèse m di w, manman yo mande pou nou ka respekte yo. Manman yo mande pou nou onore yo. Manman yo mande pou nou valorize yo. E manman yo mande pou nou ba yo afeksyon. A tou lè, chak jou, tout kote, nenpòt lè ou santi pou fè l, fè l pou li. Pa tann se lè l mouri ou pral depoze flè nan tonb li, oubyen ou pral regrè, ou pral rele anmwe, kriye, ou regrèt manman pa te la, si manman te la, men kòman sa t ap ye, non. Se pandan l sou tè a pou w valorize l, fè l santi s on manman, fè l santi pou l pa regrèt li te fè w, li te gen w kòm yon pitit gason oubyen li te gen w kòm yon pitit fi. Anpil dèfwa nou minimize paran nou poutèt lè n ap gade jan paran lòt ap byen viv avè lòt yo. M vle di w, nou chak la, nou genyen yon fason de viv anwo latè diferan. Nou chak la, nou chak moun ki fèt, lavi nou trase yon fason diferan. Alò, piga w janm anvye sò lòt moun pou di pito w te vwazen oubyen pito w te vwazin nan. Se tou pa vwazen an. Se tou nòmal pou l ap mennen nan fason li a. E pa paran w pou bay pote chay, se pa manman w pou ba l pote chay. Paske si manman w t ap fè w ditò, li t ap brè w depi nan pasaj. Donk, li fè w yon favè. Ou wè w arive fèt. Sa mande anpil admirasyon. Kòman nou dwe fè sa? Toujou chouchoute manman nou. Ba yo non gate, rele yo manmi. Tout lè yo voye nou ale touswit san bougonnen. Gen moun manman yo konn mande yo prete kòb. Piske manman an pa t konn remèt yo, yo di, manman pa, ou pa renmen remèt mwen, m p ap prete w ankò. Nou dwe manman nou. E nou dwe manman nou menm lè nou ta fè 100 ane n ap viv sou tè a, n ap peye manman chak jou. Nou p ap janm ka fin peye manman nou. Donk, manman nou, toujou bat pou nou fè kè manman nou kontan. Lè l rele nou pou n vin penyen l, pou n vin retire kap nan tèt li. Se pa lè sa pou n ap bougonnen, pou n twouve nou gen pwoblèm. Lè manman nou di nou non, pa fè sa. Fè e pou nou tande l. E konsa n ap valorize manman nou. N ap fè manman nou santi li wo, n ap fè l santi li gen tout bon gran valè devan zye nou antanke pitit. M vle di w nan minit sa a, fè manman w santi se moun li ye tande pitit. Se pa lè w pote kado ba manman w, manman w pral wè w renmen l. Men manman w ap wè w renmen l. Tout sa l di w, lè l pale avè w, ou koute l. Epi, anplis de sa, li pa janm wè kote w kanpe pou w ap replike nan vizaj li. Ou pa janm nan bougonnen, ou pa nan joure. Gen moun, yo tèlman pa respekte paran yo, devan paran yo y ap joure avè lòt moun, y ap di gwo betiz sal. Ou malelve anpil pitit. Epi lè mwa me rive ou pral pote kado bay manman. Ki kado sa ye la hein? Ou menm ki gen manman, m konseye w apati de jodi a, al mande manman w padon tande. Ou fè manman w kriye twòp. E gen de moun si manman yo soufri tansyon jounen jodi a, se yo menm ki lakoz. E gen de moun si manman yo kouche sou kabann lopital jodi a, se yo menm ki lakoz. Al mande manman w padon. E konsidere sa. Ret kòmanse a zewo pou ka remèsye manman w pou sa l te fè nan lavi w. Ou menm ki pa gen manman, m swete w kouraj. Lavi a se konsa li ye w tande. Si nou te dakò pou n vini, fò n dakò pou n ale. E nou tout gen pou n pase pa pòt sa ki se pòt lanmò. Pa santi w mal pou sa. Pa kriye. Tou senpleman, jodi an se tou pa w, demen se tou pa m. Alò m salye chak grenn vanyan sòlda manman ki egziste sou planèt la. E m salye chak grenn timoun k ap rèspèkte manman yo. E vwala zanmi m yo, se te yon plezi pou nou, pou n te kapab ansanm avèk ou. Ribrik la pran fen la wi nan moman sa la, pandan m ap pale avè w la. Se te zanmi w Sondy Pierre ki t ap sèvi w. Mwen espere ke ou te tande e sa edifye nanm ou. E ou pral pataje avèk kèk lòt zanmi w pou ka e yon ti jan aprann yo kòman pou yo kapab renmen paran yo e pran yon lòt desizyon si yo te konn ap aji mal anvè paran yo. Manman yo gen anpil enpòtans. Sonje sa. E sonje nou dwe onore manman yo, valorize yo chak jou. M renmen w anpil. Lave men w. E pa bliye pataje videyo sa tande.